Mwen regrèt enfiniman, m ap di l piblikman. M te bò kote yon seri de moun k ap fè politik. Se yon wont yo ye pou peyi a. Pèmèt mwen di sa paske m pa nan politik ankò, m pa t vle pale de politik. Se yon wont yo ye pou peyi a. Ou di gen de moun, nou pale 24 sou 24, ki bliye nimewo telefòn mwen wi. Jodi a la. Bon, fè nòmal, si w pa ka ba yo manje, se manje y ap chache. Politisyen ayisyen an, se yon chèchè de manje wi. An pèmanans wi. Jodi a yo gen manje, yo ta ka rele zanmi. Paske zanmi an ka di yo l pa vle. Paske mwen menm, mwen se yon viktim. Ann di jodi a, ekonomikman m afebli. Se politik, politik avèk radyo, avèk komin Kwadèboukè, avèk radyo a ki afebli mwen. Fòk mwen di l. Men jodi a, zanmi m te konn fè politik yo, pa gen youn nan konn nimewo telefòn mwen. Lè yo rekondwi manda m, anpi mesye Ariel, li te rele m pa rapò avèk yon zanmi m ki te rele m, ki te di m pou m fè l pale lan radyo. Ariel se lan premye radyo l pale, radyo Zenith wi. Se lan premye radyo ki leve Ariel ki ba l pale, pa mwen menm yo pase wi. Lè sa m Ozetazini wi. Aprè m fin fè Ariel pale, se pòs minis spò wi yo te ofri m, m di oh! M di PM, m pa ka desann tèt mwen pa rapò avèk batay mwen fè. Se yon batay chanjman peyi m t ap fè. Se pa yon batay pòs. Se pa yon batay pòs. M te di non. Kounye a li te di mwen, e si w pa ka ale, voye yon jounalis ou non, entèl. M pa bezwen fè pèsonalite. M di non, si entèl ale, yon jounalis mwen frekante pòs la, se mwen menm ki pou frekante l. Men, ou di, jodi a. Men jodi a ou gen jounalis lakay ou ki fon lan gouvènman sa a. Bon, ou konnen mwen menm gen de kote, kon di Anakasis, gen de kote m pa ka rive, paske jodi a, se yon pòv malere m ye, ou konprann? E m pa egziste, bon, m pa fè pati de gouvènman, bon, ann di, n ap felisite moun ki pwòch gouvènman, e n ap di yo bòn chans. Èske w konprann? Men mwen menm, yo te fè apèl avèk mwen, m pa t ale. Paske batay m t ap fè, m pa t ap fè yon batay kont Jovenel, non, m t ap fè yon batay kont jan Jovenel t ap dirije peyi a. Se batay sa a m t ap fè mwen menm. Men moun ou t ap fè politik avè yo, se pa de moun ke w te konnen vrèman. Se de moun ke ou kwaze lan wout ou. Kiyès? Moun ki te avè w lan opozisyon yo, se pa de moun ke w te konnen vrèman. Monchè, m ta kapab di, gen de moun mwen te konnen, moun ki te avè m lan pozisyon yo, gen de moun mwen kapab di w ki moun mwen. Gen de moun tou mwen kwaze lan, paske se pa mwen k t al jwenn yo, se yo k vin jwenn mwen. Ebyen se, chen pa konn al chache zo devan pòt kay taye non. Alepòk sa se bouche w te ye. Se toutafè nòmal fòk yo vin jwenn ou. Jodi a la, nimewo telefòn mwen pa egziste pou ankenn moun ou tande k te lan opozisyon. Si yon moun ki lan opozisyon jodi a la m te konn ap fè batay politik, batay peyi a avè l, konn rele Rony Colin, pandan m te gen yon kowona, doktè pa t ban m chans pou m viv. M fè yon atak, m fè yon atak kadyak. Se doktè t vin pran m ki reyaktive m lakay mwen, se pitit mwen ki te rele pou mwen. M poko janm, e yo te piblik, m poko janm gen yon moun te konn fè politik avè yo ki rele Rony Colin, ki di Rony Colin pou tout sipò w te konn ba nou, jan w te konn akonpanye nou politikman, jodi a nou konnen w bezwen asistans nou, sèke mwen menm, m pa t ap bezwen asistans ekonomi non, ekonomik non, m te bezwen yon asistans moral. Yon asistans moral. M te bezwen jodi a, men m pa jwenn li. Ou di m malad chak jou, yè, mesye dam, ou di, Mari, yè e jounen an m fè kay doktè ankò wi mesye. M pa anfòm non. Se yon ti bout ap voye san al nan kè m mesye dam. Men kounye a la, moun Jovenel yo ap di ke se mò Jovenel yo lage dèyè w wi. Non, m te gentan konsa avan, mò Jovenel. Mwen menm mwen di sa, ah, Jovenel, ban m di w. Demen si Dye vle m ta anfòm, ta gen yon lòt moun ki rele Jovenel oubyen yon lòt non k ap dirije peyi Dayiti a menm jan an. Menm si m te mouri, mò m t ap leve pou l atake, pou l di sa yo pa bon fason yo t ap dirije peyi a. Men m wè gen anpil desepsyon nan deklarasyon w yo. Anpil, anpil. M fristre. M pa fristre paske m te bezwen fè pati de pouvwa non. Non! Paske mwen, yo te ofri m pa t antre. Pa enterè. Mwen fristre pa rapò avèk batay yon seri de moun mwen te konnen ki te konsekan, enpòtan bò kote m. Ki t ap batay, nou t ap fè yon batay peyi. Jodi a pou m wè sa k ap pase nan peyi a la yo pa ka di anyen. Jodi a m ta renmen rantre lakay mwen pou m vin fè radyo Tele Zenith ap fonksyone. Jodi a ou wè nèg ki t ap mande chanjman de ripti. Ou wè konn a se yo menm ki pi cho lan entèvansyon sou peyi a. Ah wi, ah wi. E, gon bagay m wè pèp ayisyen an pa pale de entèvansyon Kenya k ap vini an la. E Ebola, maladi Ebola, ki pral devlope nan peyi Dayiti la. Kòmsi nou bliye tout seksyon zòn Afrik la ki kapab kontamine yon seri de Ayisyen nan peyi a. Kòm mwen m pa vle fè politik, sante m, konprann m pa, men mwen menm m santi se kè m k ap rache kote m ye la. Jodi a la, kontribisyon m nan peyi Dayiti se de bagay pozitif. Lè w pran Jacques Stephen Alexis, m se youn ki lan aksyonè Jacques Stephen Alexis, ki manm fondatè Jacques Stephen Alexis. Jodi a lekòl la pa ka fonksyone. Premye lekòl nan Bon Repo, lekòl segondè, nou kreye nan Bon Repo. Li pa ka fonksyone. Jodi a sa k ap pase la pou l ta fè m plezi. Ti Pak la sa, se yon enstitisyon Ti Pak Rony Colin te ye pou mwen. Wi. M panse, m panse popilarite w fèt nan Ti Pak Rony Colin menm. Wi, popilarite m fèt lan Ti Pak Rony Colin, mèsi Roody. Paske m pa t fè kanpay lè m pral nan eleksyon e popilasyon an ki te, si m gon bagay mwen regrèt lan lavi m Roody, Marie, se te al lan, antre lan politik, m panse m te ka itil peyi a lan spò, paske m te toujou konn akonpanye seleksyon nasyonal la. M te tèlman renmen spò. Patrice Dumont konn sa, lè sa nou te lan teren Bidyo a. M gen ti neve m te mete lan lekòl foutbòl Patrice la. Pitit mwen te lekòl lan lekòl foutbòl Patrice la. Èske w konprann? Men mwen menm, menm si Pwofèt, deklarasyon an li pa an favè m, Roody, pèmèt mwen di sa, Pwofèt se zanmi m li ye. Paske m kwè l ta pi bon lè w gen yon moun ou malad, m malad, m se zanmi w. Tout moun, Yandi rele mwen, Yandi toujou gen kontak avèk mwen pou sante m, paske m se zanmi w. Rele m mande kòman m ye, kòman sante m ye, w te toujou konn pozisyon m pa rapò avèk sa k ap pase jodi a. Ou konnen m pa ka viv lan peyi Dayiti kounye a la pa rapò avèk menas ki gen sou do m. Èske w konprann? Pou site de otorite ki nan komin Kwadèboukè, kote gang nan sitiye a, Tomazo, Grantye, ou pa parèt avèk. Sèl Senatis. Mesye, ann di sa. Senatis se youn nan moun ki akonpanye m lè m fin netwaye Kafou Marasa. Lè m fin netwaye Kafou Marasa ki fon plas piblik. Li t ap al ban m kòb la, m di non, fè l ban mwen pito wi. Senatis, fòk mwen di l! Alò, jodi a la, moun sa petèt li pral gen rapò ak gang, Senatis wi mesye. M pa ka fè sa. E pa paske l te senatè Lwès la pou m ta fè sa. E menm jan avèk Patrice Dumont, li kapab di w sa. Lè Patrice ta pral Zoranje, ta pral nan zòn nan, pandan l senatè, m di non, ou te gentan travay pou sa. Ou pa bezwen vini. Kite mwen menm mwen fè travay. Paske m se yon moun ki trè fò nan zòn mwen an. M di kite m travay pou ou. M pa ka, m pa ka akonpanye, lè sa l te anfas Fednel Monchéry. M di non, pa vini kite mwen menm mwen fè travay pa w la pou ou. E m te fè l, Patrice te wè nan zòn nou an kòman l te kraze eleksyon an la. Mwen m pa akonpanye, m pa janm akonpaye moun negatif. Si yon moun kapab di lan vi pa yo, yo konn wè m gon sivi lame bò kote m te denonse m, Pwofèt konn pozisyon m. An jodi a la m son antreprenè k ap fè kòb lan peyi m. Jodi a m Ozetazini la, m p ap leve lou, m p ap leve lejè non, m p ap fè anyen non. Ekonomikman m redui wi mesye. Ekonomikman m redui. Bon, m swete ou menm avèk Pwofèt, m swete ke n ap pale, paske misye di m se zanmi l ou ye, li di m li pa t pale de ou an mechanste. Mwen swete ke n ap pale pou nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou nou jwenn yon teren dantant sou, sou, sou sa w di la, ke, ki pa t bezwen di piblik. Li pa t bezwen di piblik, rele m, sante m pa anfòm. M pa, m gen 3 zan m pa lan, m pa, m pa majistra, m di m pa lan politik ankò. Si w n ap pale, pale de moun k responsab yo, pale de moun k ap dirije grantye. M pa di pa pale de Kwadèboukè, menm lè m te la, Bondye papa m nan, kote 400 mawozo te ka desann sou Kwadèboukè vin kidnape sitwayen m. Lè Rony Colin t ap dirije Kwadèboukè. Anvan m kite w ale, anvan m kite w ale, si gon sitwayen ki kankou lan yon zòn ki anvi fè politik, si m byen konprann la, gon seri de moun, yon seri de ansyen tèt nan politik an Ayiti, moun sa yo se de moun a evite. Se de moun a evite. Depi moun dèfwa se bouch k ap mennen w. Men y ap gentan rich. Sou pouvwa Ariel la la, y ap gentan rich. Yo p ap bezwen moun ankò tou. Wi. Bon, mwen menm si m ta akonpanye Ariel, m pa kwè gen moun ki t ap pi fò pase m bò kote Ariel. M pa kwè gen moun ki t ap pi fò pase m. Pase m te di Ariel se kontinite Jovenel Moïse. M te di l. Monchè, sa, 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 sa pi mal ke kontinite. Ah! Monchè, ou panse li ta pral fè, li ta pral fè mye? Li ta pral fè mye ke sa Jovenel la. Jodi a peyi a plis kraze. Bon, m kapab di pito Jovenel te la. De lwen. Pito Jovenel te la, monchè. Oh oh! Lè Jovenel te la m te nan peyi a wi. M kapab di m te nan peyi a m te anfas Jovenel. Jovenel, menm si l te antoure de yon seri de gwoup nèg ki gen zam ilegal nan men yo, yo pa t konn fè menas sou mwen non. Rony Colin. Wi. M p ap kite w ale san m pa poze w kesyon sa. Pou listwa e pou laverite, ou pa t konn ou pa t konn rankontre avèk Jovenel an kachèt? M pa tande non Woody. Ou ka repran kesyon an mwen? Mwen di w èske kòm ou te nan opozisyon an, èske ou pa t konn kontre avèk Jovenel an kachèt nan nèg nan opozisyon ki te konn ap rankontre avèk Jovenel leswa yo? Jamè. Èske w pa t on fo opozan? Non, m pa t on fo opozan. Jovenel konn sa. Anpil òf, m pa bezwen paske mwen se yon ansyen òm deta m ye e ou bagay. Men èske w te konnen gen nèg bò kote w ki te konn rankontre Jovenel an kachèt? Ou pa t janm konn sa tou? 500 sou 100. Oh! Jovenel pa gen sekrè. Ou vin konn sa aprè oubyen ou konn sa pandan nèg yo ansanm avè w lan opozisyon an? Pandan yo avè m lan opozisyon an. Ou te gen dout ki fè w pa t rale kò w? Ou di Jovenel pa gen sekrè, e Jovenel ki te di w sa? Ban m di w. M te rankontre avèk Jovenel, nou t ap pale de pwoblèm Kanaran. Nou t ap pale peyi, bagay devlopman. Paske li te mande mwen. Lè sa Kanaran potko gen gang non? Non, potko gen gang. Men, tout sa yon moun kapab di de Jovenel, menm si misye dèfwa, se yon nèg ki toujou pou montre a la verite, fòk mwen di l, fòk mwen di l, li toujou montre w li vle devlopman pou peyi Dayiti. Paske m patisipe avè l, m patisipe avè l 2 fwa nan yon reyinyon ki gen rapò avèk peyi. Sèl bagay li te li di m, li te di m la, Majistra Kole m ap bezwen radyo Zenith pou jere m. Se apati de lè sa m te vin bay Morin jere radyo a. M di non, gen majistra, gen radyo Zenith. Zenith se yon enstitisyon, Rony Colin se politisyen an. M di sa nou vin pale la, li gen rapò avèk devlopman komin mwen an. Paske li te prezante m yon bèl pwojè ki gen rapò avèk Kanaran, lè sa potko gen gang Kanaran. Ban m di w, ou di, Kanaran, mwen genyen anbasad amerikèn ki fè yon dalo pou mwen, m t ap resevwa anbasadè a. W ap wè gen de moun ki pran foto mwen menm avèk anbasadè sa, anbasadris la, ki mete l pou yo mande moun sou entènèt. Sa vle di m ap bay moun bous pati. Men se malere, te gen yon lè, te gen yon jounalis ki te pale de sa. E m te sòti yon atik nan Nouvelliste ke m te kritike l de moun ki t ap bagay de mwen menm. Epi m wè menm jounalis la te li atik la pou mwen, se li menm k al atake m. Bon, m pa pral fè, m pa prale pale de sa. Epi mwen monte anlè a, nou ta pral fè vizit kote nou ta pral mete yon dlo, nou t ap fouye yon dlo sou Sibè, kote nou ta pral fouye yon dlo sou Sibè pou n monte anlè tat Kanaran pou n lage dlo bay moun yo. Se te yon kote te gen yon pakèt pwojè sou li. W ap gade pou w wè wout Kanaran 3 pou al tonbe sou Onavil la. Se sou mwen menm li fèt wi avèk anbasad amerikèn. Dalo ki fèt sou kanal Boukanbou a. Se sou mwen menm wi. Se menm anbasad amerikèn ki fè sa yo rele yon zafè ponpye bon mwen. Jodi a la, yo dechèpiye l wi pandan m pa la. Li pa egziste ankò. Ah bon? Paske mwen se lan devlopman m kwè. Ou wè m ap pale la, m pa pale de bagay mwen fè lan komin nan. Men on nèg ki ta bagay avèk nèg. M pa kwè e komisarya m t ap mache fè non. Rele nenpòt moun ki Kwadèboukè ou di lan e Seslès, Kafou Seslès. Kiyès ki fè sou komisarya Kafou Seslès la? Men m p ap kite w ale. Ou te kòmanse pale, fò w fin ban m ti tèt zen an. Ou di m Jovenel pa gen sekrè. Sa di misye te rele w pou l di w ke gen de nèg ki ansanm avè w lajounen ki opozan epi leswa yo vin lakay li a Pèleren 5. Pase, ou di mwen sa fè m di w sa. M se yon moun Jovenel te anvi kapte. Paske pou li menm se mwen ki te inosan pa rapò. A li t ap ba w tap sou do men? Non, kapte, kapte. Ah, ok, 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 ok. Ah, kapte, ok. Li te bezwen w nan ekip li. Nan ekip li. Se ke mwen menm pa t vle fè. Ou di, hum. Gon lè, prezidan Jovenel pran machin li, lè bagay yo rèd pou li a. A inè di maten, m pa pral fè pèsonalite moun sa k te fè bagay sa. A inè di maten, prezidan Jovenel pran machin li pou l vin rankontre avèk mwen a 2 ke, sè ke m refize. Se pou byen dè rezon ki fè m pa di mande entèl. Men nan ki zòn, nan ki zòn rankont sa te fèt? Non, li pa t fèt, li pa t fèt. M te enpeche l fèt. Tout lè moun ap pede rele m, rankont la pa t fèt lakay mwen. Lakay mwen. Se yon nèg mesye ki menm si w tande tout bagay se te yon nèg ki te li montre li kwè li vle peyi a kòmsi gen yon devlopman ki fèt nan peyi a. Paske se yon nèg m frekante m pale avè l plizyè fwa. M pale ak m gen yon bon zanmi mwen. M gen yon bon moun mwen nan moun opozisyon yo. Jovenel rankontre pale avè l epi pandan Jovenel rele m lè sa e Senton te la, tout ekip jounalis nou yo te la paske nou t ap prepare emisyon pou tren matinal. Epi l di Si w kwè m manti, mande entèl si m pa pale avè l. Li di, Rony, se ou menm wi Apre sa, tout nèg ou wè t ap pran pòz opozisyon, sèl moun misye retire nan nèg ki pa t fake, nan nèg k ap fè politik peyi Dayiti, li rele Jude Célestin. Fòk mwen di l. Paske, m pa pral di paske mwen menm mwen te nan opozisyon. Sèl Jude Célestin li retire kòm moun nan opozisyon. Bon, Jude li menm pa nan opozisyon paske Jude depi eleksyon fini, ou p ap tande l ankò. Se yon teknisyen, se pa yon moun k al nan goumen a moun. Chèf kabinè m nan. Nan palè nasyonal m te avèk chèf kabinè m nan. Moun li pa rankontre sèlman Jude Célestin. Aprè sa tout moun wè k ap pran pòz opozisyon yo a tout sou blòf. Li di Rony e sèl ou menm k ap kenbe la toujou. M fini wi. Se sa fè mwen menm jou m gen pou m pale nan peyi Lè sa, lè sa kè w kase? Wi, Lè l di w sa kè w kase? Kè m kase, kè m pa ta fè pa kase a. Wi, kè w kase men w te kontinye ap goumen avè yo. Pase ou menm ou panse w ap mennen bèl batay epi. Ou te, ou, sa pa t anpeche w te kontinye, ou te kontinye ap goumen avè yo. Pa paske w te kwè nan yo men w t ap goumen avè yo. Bò kote yo. M t ap goumen avè yo pou m te pwoteje vi m. Paske si m pa kontinye batay la, yo te gen dwa touye m sou kont prezidan Jovenel. E pa paske m te kwè yo bon. Paske aksyon yo, m te toujou konnen Jovenel pa gen sekrè. Prezidan Jovenel pa gen sekrè. Olye Jovenel ki te enmi m, m ta konsidere se Jovenel ki te enmi m, genlè se yo menm ki te enmi m. Jodi a yo pwouve sa. Non klè. Sa ou e e nèg sa yo te ka fout ou pwazon, te ka fout ou, bon ou pa konn si yo pa fout ou pwazon tou. Kote w e kote w malad la, ou pa gen anyen ki di e pa yo menm ki fout ou pwazon lan non. Pa gen anyen ki di sa Ruth. Oh! Mezanmi! Pa gen anyen di l! Pa gen anyen di sa. Wi, nèg sa yo ka fout ou pwazon lan. Mwen menm m ap di sa. Yeah. Pito mwen menm mwen te aliye m avèk Jovenel ke m te aliye m avèk swadizan moun sa yo ki te di yo opozan. On gwo pawòl ou di la wi. Ah wi! Petèt ou panse w ta ka chanje Jovenel, fè l pran bon wout la? W ap fè jovenelis yo kontan wi. Non, yo mèt kontan, e pa pale m ap pale avè yo. Paske se yo ki mete peyi a nan sa l ye la. Se yo menm. Ou menm ou ta pral pote lòt pawòl la. Y ap di w Jovenel pa bon, epi m ap menm konnen nan ki machin yo pral rankontre avèk prezidan Jovenel. Epi pandan Jovenel pa bon. Y ap vann ou Jovenel kòm yon moun ki pa bon, epi yo menm, se pa pale m ap pale, paske m pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la. Non, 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 sa w di a li bon paske efektivman peyi a bezwen konn bagay sa yo. Men Jovenel te kòmanse di sa. Lè l enève l te kòmanse di sa. Se pa Jovenel ki te pwoblèm nan, se nou t pwoblèm nan. Se nou t pwoblèm nan. Paske nou twò visye. Paske se te kòb laplipa de nou nou t ap defann nan batay kont Jovenel la. Jodi a nou pwouve sa. E jou m pale nan peyi Dayiti l ap eklate. Ebyen ou kòmanse pale wi, n ap fè w pale wi. Jou sa, jou sa. M ap fè w pale mesye konnen. Kisa nou vle pou vant li byen laj pou. Ou kòmanse, m ap kite w pran fòm kò w, men m ap vini wi, m ap fè w pale. Lè w santi lè sante a yon ti jan pi bon. M ap pale avè nou la, fanmi m ap di m fèmen entèvyou a, paske mwen menm yo pa vle m pale. E jou m pale Ayiti ap kraze. Monchè, pòt mwen ouvè pou ou. Non, non, jou w pale Ayiti ap delivre. E konsa pou nou di l. Wi. Wi. Yeah. Pòt mwen ouvè pou ou nenpòt lè ou vle a ekri m di ou di jodi a m ap pale. E mwen menm, ou konnen m pa pè anyen, m ap ouvè pòt la ba w pale jan w vle. Pase opozisyon sa te e te yon fake opozisyon. E m sèmante sou vi m. Jou mwen menm mwen t ap fè politik, byen ke m p ap fè politik ankò. Ou vle di tout moun wi, tout lidè wi. Lidè, lidèz wi. Yo tout. Moun ou fè, moun ou plis fè fè konfyans yo, se yo k pral negosye avèk Jovenel. E mwen menm m toujou konnen, m konn moun ki chofè, ki kondi yo, m konn machin nan, m konn tout bagay. Sa vin Manman. Moun ki t ap pran pòz yo, yo opoze a. Lè sa mwen ri. Mwen ri. Bon, bon m ri tou. Ah mwen ri. M sonje te gen yon lidè ki te di mwen, wè m ap, si nou wè m ap ti jan esoufle, ou konnen. Wi, e sa k fè nou ta pral, nou ta pral kite w ale. Bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo. Talè, tann m yon moman, bon m bwè yon ti dlo. Bwè yon ti dlo, pase pitit mwen, Sante a pa bon, nou pa ka, w ap byen, w ap byen depoze la. Nou pa ka kenbe l twò. Ou konn pèp la renmen zen, non, w ap byen depoze la. Nou pa ka kenbe l twò. Bwè yon ti dlo, nou ret 15 minit la ankò. Non, pa fè sa. Bwè yon ti dlo. Pran sanw. Si sante a pa bon nou pa ka. Pa fè kòlè pran sanw. Ann ale. Ba pèp la pawòl. Yeah. Mwen di aprè Jude Celestin ni moun ki te otorite ki te di yo lan opozisyon avèk Jovenel, ni moun ki te senp sitwayen ki te lan opozisyon avèk Jovenel, kiyès ki pral rankontre Jovenel? Kiyès ki pa wè pa rankontre avèk Jovenel nan enterè pèsonèl yo? Pa gen nan peyi a. Ah, e sa m ta pral di w wi, ou gen dwa nan opozisyon a moun nan ou rankontre avè l, m byen kontan ou ajoute pou enterè pèsonèl yo. Paske nèg sa yo te di ke nou pi klè. Pa gen negosyasyon. Pa gen negosyasyon. Epi nèg la, ou ta pral pale de yon lidè. Nèg yo fè negosyasyon an lannwit. Peye ou menm. Talè. Ou ta pral pale de yon lidè e lè sa w al bwè dlo. Sa lidè a te fè? Bon, lidè a te, mwen konnen lidè a fèk fin rankontre avèk Jovenel. Fèk fin rankontre avèk Jovenel epi li rankontre m, li vin kote m lakay mwen epi li di m konsa ke fèk fin rankontre ak Jovenel wi. Majistra, ki pwoblèm gaz, ou panse ou ka gen pwoblèm gaz? M di misye, gaz? M di m pa kwè non. M di m pa kwè m gen pwoblèm gaz avèk radyo a epi ou konnen m kouvri tout peyi a nèt. Men w ap pran l sou plan. Yè, m ap pran l sou plan. M di konbyen konbyen galon gaz ou kapab ban mwen? Li di m li ka ban m 300 galon gaz. M di bon, e tant mwen ki an plenn nan li pran 500 galon. Li pran 500 galon. 300 galon an pou laplèn nan san ke Boutilye pa ladann, lòt kote yo pa ladann, li p ap ka, li p ap ka regle anyen pou mwen non. E ou konnen, m te gen yon moun ki te pote yon kòb ban mwen, m di moun lan l twonpe. Yon kòb ki te vin lakay mwen. Kòb la fè kisa? M di l twonpe de. Yon moun ki te pote yon kòb ban mwen. Kòb sa, lan palè kòb sa soti? Lan palè. Lan palè. E m gen anpil, anpil, anpil òf. Lidè sa te gen ponp, mesye Colin. Poukisa l ofri w gaz la? Ah, kite m tande si l te gen ponp. Poukisa l ofri w gaz la? Èske li te gen gaz pou vann? Bon, li menm ki ka konnen si l te gen gaz pou vann, paske lè yon moun bezwen, bon, ou di, bon m di w, ou gen dwa, pa egzanp, mwen m se yon moun ki a distans, m pa tèlman sou moun, tankou jan w konn di a, Rony konnen pa yon moun ki sou moun. Tout moun konnen m bon repo, m leve bon repo. Tout fanmi m leve la nan mitan fanmi m. Tout moun konn kòman m evolye, kòman m viv. M te di sa deja, m te retrase lavi m, m kòmanse avèk yon ti poulaye 50 poul, m al Kanada, m bagay, se yon antreprenè m ye, mwen sa m konn fè se biznis mwen. M pa janm lan gwoup, menm bal m pa konn danse. Si yon moun konn wè m nan yon nayklèb oubyen nan yon kazino oubyen yon bagay kèlkonk, di l men tèl kote l konn wè m. Men ou konnen, ou konnen, ou konnen detraktè w yo, lè y ap pale de ou, yo prezante w kon nèg tou, se lan dwòg ou fè lajan? Wi bon, lan dwòg, men m toujou di sa, ou gen 2 posiblite. E menm jan, a pa kal ki t ap fonksyone avèk mwen epi l t al lan yon radyo lan kapital la epi l te di se mwen k ap manje l pandansetan ou konprann yon nèg ki zan, ou konprann? Yon nèg gen dwa di ou lan dwòg oubyen ou pa lan dwòg, li toujou pwouve l. Tout moun ki di sa, se paske l fè l avè w. Si w pa t, si w pa t fè l, mwen menm menm jan lè yon nèg gen dwa pa di yon nèg, padon pou ekspresyon an, entèl se masisi. Èske w fè l avè l? Ki wè mwen gen sa? Ou pa konprann? Mwen menm gen de bagay m pa ka di. Èske m pral rann sa k ap pase Tomazo, Tomazo Gantye a, se tèl lidè politik ki ladan l? Èske m gen prèv? Èske m te avè l? Èske m te konn reyini avè l? Èske m okouran sa k ap pase yo? M se yon temwen okilè. E si mwen menm m ta yon temwen okilè, m ta pral lan swa lan dcpj oubyen lan lajistis, m denonse moun sa. Paske mwen viktim de sa k ap pase a. Kesyon nèg la gen dwa pale di m fè kòb lan dwòg. Premyèman, ou di m pa pale espanyòl. M pa pale espanyòl. Pa gen youn lan nèg ou tande arete lan kesyon dwòg an Ayiti. E m pa ta ka yon detayan. Fò m ta yon bòs. M pa pale espanyòl. Kòman m fè m kominike? Oubyen, menm yon moun mwen genyen ki jwe yon wòl entèmedyè mwen, fò yon jou l ta denonse m, paske lèzòm pa janm satisfè. M pa ka etone sou sa. Ou pa konprann? Èske li antre nan pèspektiv ti nèg nwa pa gen dwa gen kòb, depi w gen kòb se dwòg la? Li pa gen dwa gen kòb. Gen de bagay ki ba l kòb. Dyab oubyen Oubyen dwòg. Oubyen dwòg. Oubyen dwòg. Men ou konnen se nèg nwa ankò ki panse konsa? Wi, nèg nwa. E nèg nwa parèy nou ki panse konsa wi? Depi yon ti nèg nwa gen kòb se machann dwòg li ye oubyen. Machann dwòg. M pati m al nan kongrè a. Yo te di m pa ka pati. Yo te di m pa ka pati. M pa ka pati, epi m pati, m al nan kongrè a, m te nan delegasyon, m t al nan kongrè a. Epi, lè mwen rive, kounye a m rete, m te gen pitit mwen, konnen, timoun yo m te vin depoze yo Ozetazini, paske anpil moun te di pandansetan pitit mwen lekòl Ayiti. Wi, wi, non, pou menas ou te genyen, nèg ki bò kote w ankò te ka di men kote yo ye pou fè pran yo. Pou fè pran yo. Ou vin fini pa wè sa apre. M te gen 2 Ayiti. Wi, m te gen 2 Ayiti la, yo t al dèyè pran yo lan lekòl yo. Se pandan m ap kite peyi a la, 2020 an, m antre avè yo la. Ok. M antre avè yo, m vin avè yo isi la. Ok? Kounye a la, m echape, eskize m. Donk, tèlman bagay yo anpil nan tèt mwen. N ap kite w ale wi, kite rès la. Sante a pa bon, sante a pa bon. E, bon, lè w santi w anfòm, ou, e, m pase m wè gen anpil bagay sou kè w. Chak jou m ap ekri w pou m konn kòman w ye, pou w di m ou anfòm epi pou nou planifye. N ap, e, n ap fè yon, lè sa n ap fè yon entèvyou vann deboutonnen. Paske sa k rive, fòk gen moun ki mete yon seri de vakabon isi nan lari. Malandren an Ayiti twò, e malandren an Ayiti twò alèz. Ou di? Malandren an, gen twòp moun ki mouri nan batay ki t ap fèt la yo, epi pou konn a pou gen vakabon k ap jwi bò kot Ariel la, epi pran pòz yo te nan opozisyon, epoutan manti, yo pa t janm te nan opozisyon vre. Ou di? Se lajan yo t ap fè. M deja di w sa, tout moun k ap fè politik isit, youn konn lòt. Kèlkeswa sa w ta regle avè l, l ap di sa. M gen enpresyon, padon, menm si prezidan Jovenel se sot lan yon relasyon avèk madanm li, l ap di sa. Li pa gen sekrè. Ate! E nan bagay sa l te lage dizè e ka, dizè, dizè 13 la. Wi! Prezidan Jovenel pa. Mwen menm, m t ap fè yon batay, m di l ankò, m pa t ap fè l kont pèsonaj la. Paske. Ou menm ou t ap goumen kont sistèm nan. Avan Jovenel prezidan. Wi, sistèm nan. Avan Jovenel prezidan, Jovenel te rankontre avèk mwen anviwon anviwon 10 fwa. E se nou k vin avèk non nèg bannann nan. Se Zenith ki vin avèk nèg bannann nan. Mwen rankontre avèk Jovenel nenpòt 10 fwa. Paske m te te yon moun ki te trè frekante moun, ou konnen. Lè w gen yon liy, moun ap toujou wè kòman w kapab akonpanye l. Èske w konprann? E mwen menm, sensèman, m pa t janm panse Jovenel t ap prezidan. M pa t janm panse Jovenel te ka prezidan. M te kapab di sa, paske m pa wè kote l ta pral sòti pou l ta prezidan nan peyi sa. Enben, sistèm nan, sa w pa konn nan sistèm sa pi fò pase w. Wi. Sa w pa konnen pi fò pase w nan sistèm sa. Wi. Paske se la mwen menm mwen gen pwoblèm. Paske lè pa egzanp, lè Jovenel prezidan, premye moun li vin wè Kwadèboukè, lè l t ap al mache tout kote bagay, se mwen menm wi ki te vin jwenn nan meri Kwadèboukè. Sa montre w m pa t gen pwoblèm avè l. M pa t gen pwoblèm avè l. Jovenel, lè Jovenel t ap fè pwomosyon pou agrikilti, m te twouve se yon bon bagay. M pa pral di w yo non. Mwen menm Frantz Duval, m pa pral di w yo, m pa oblije bay referans lan. Mwen menm Frantz Duval, misye te envite m pou m al wè sa l ap fè sou kesyon kanalizasyon bagay. M te nan menm elikoptè avè l wi pou m t al nan Latibonit la, nan vale Latibonit la. Nan karavàn nan? M te nan menm, wi, m te menm, mwen menm Frantz Duval, Hervé Lerouge, m te ale aprè sa, li vin voye nou retounen nou bagay, kisa k te pase? Sa vle di ke etanke direktè medya, li t ap fè envitasyon avèk laprès, avèk direktè medya yo pou nou t al konstate travay li t al fè a. M pa t di l non non. Pandansetan m te nan opozisyon avè l wi. Se pa t pèsonaj la m te gen pwoblèm avè l non. Se moun ki t ap dirije Leta a. Paske jodi a m se yon antreprenè. M te bezwen peyi m lib. Menm jan m gen aksè Ozetazini, m gen dwa gen yon kat de kredi san ke m pa gen 5 kòb nan men m. M achte pou 300 dola, m ka peye l pa 5 dola. Se sa m te bezwen nan peyi a. M te bezwen pou tout Ayisyen viv lib. Pou tout Ayisyen te viv avèk yon kè kontan. E se nou menm ki nan Leta pou chanje l. Se nou k ap dirije Leta pou chanje l. Mesye konnen, pandan w di w se antreprenè la, gen de twa zanmi ki nan Zenith ki di m kilè w ap relouvri Zenith. Bon, Marie Farine, ou konnen mwen menm. Sa mande reflechi. Sa mande reflechi. M pran anpil frap. M konn ap fè emisyon. M konn ap fè emisyon, prepare emisyon epi Jovenel an dirèk wi nan salon lakay mwen pandan m ap prepare emisyon. M ap ouvri Zenith, m pa gen pwoblèm m ap ouvri l, m ap travay pou m ouvri Zenith paske se yon Redi sa w di a pi byen m konprann. Mwen di w, m konn ap fè emisyon, m ap prepare emisyon Jovenel an dirèk nan salon lakay mwen. M fini. Sa vle di m pyeje. E Bondye t voye m vin la. Adye. Jovenel an dirèk nan salon lakay ou pandan ke ou menm. Nan salon lakay mwen, pandan m ap prepare emisyon. W ap pale kay prive ou oubyen w ap pale de radyo Zenith? Non, pa telefòn, pa telefòn. Sa vle di donk nèg ki bò kote w k ap pyeje w? K ap pyeje m. Pandan ou wè gen ladan yo k ap choute de ou. Adye! Ou di pawòl yo anpi. M pa ta ka pa malad, fò m ta malad. M pa ta ka pa malad. Paske w wè w sot nan bouch lanmò, ou sezi. M sot nan bouch lanmò. M sot nan bouch lanmò. E se sa k fè mal, se lè w wè tout bagay yo nèt ap vin sou do w. Bon mwen m ap di sa, m ap repete sa wo e fò. Pami moun k ap fè politik avèk moun k ap di tèt yo se jounalis nan seri de peyi, nan peyi a la, k ap vann peyi a, Jovenel pi bon pase yo. Paske yo itilize Jovenel pou yo fè kòb peyi a, pou yo pran kòb peyi a. Yo itilize Jovenel mal pou yo pran kòb peyi a. Pale. Moun politisyen yo itilize peyi a mal pou yo pran kòb nan men Jovenel. E jou m ap pale. Non, w ap pale. M ba w garanti w ap pale. M bon, mwen pral geri w vit pou w pale. Ah, m ap geri. Al repoze w non. M te kontan pale avè w wi. Mwen menm tou mesye dam, m kontan lefèt ke nou te ban m dwa de repons la, men gen anpil bagay pou nou pale ki gen rapò avèk peyi Dayiti. M santi, m santi w te m santi w. Se pa yon pwoblèm prezidan, se pa yon pwoblèm prezidan. Non, nou non, nou vin wè sa wi. Se pwoblèm senatè, se yon pwoblèm konsyans. Non, nou wè sa, e, ti pasaj Ariel la. Se yon pwoblèm moun. Ti pasaj Ariel la, li kale zye rès moun ki te fèmen yo wi. Nou, e nou tout vin wè sa wi. Ah wi. Ou wè ou menm ou son antreprenè depi lontan ou gen afè w wap wap bagay. Gen nèg an Ayiti se antreprenè politik yo ye. Egzakteman. Antreprenè politik yo ye se la yo fè kòb yo. Se brasè yo ye, brasè politik. Prezidan Jovenel te di m sa. Li di Rony, ou wè ou menm jan w di a ou di. Li di ou wè ou menm ou gen biznis ou se antreprenè w ye. Mwen menm mwen gen Agitrans, li gen sesi, li gen sela lòt bò. Gen de nèg se de politik la yo viv se antreprenè politisyen yo ye. Li te di m li lan palè nasyonal. E ou wè nèg a fanm sa yo, yo san kolòn vètebral. San kolòn vètebral. E mwen m di sa deja. Yo te nan atè tankou chyen. M te konn ap fè. Yeah, m te konn ap fè politik avè yo. Lestomak yo pa kon, lestomak yo pa kon grenn plim. Tèlman yo trennen. Wi, si yo te konn ban m yon galon gaz lan radyo Zenith oubyen yo te konn peye yon grenn jounalis mwen ke yo denonse l. Bon jounalis yo, mwen gen pou m ouvri radyo Zenith. Men sante m pa pemèt mwen malgre se madam Chimène Sylvestre ki direktris radyo a, e nou gen anpil pàn nou t ap rezoud. Kote m ap pale avè w la m gen pwoblèm Boutilye. Sa vle di mete Boutilye a nan reparasyon. Men lontan m pa t ap konsa. M te gen dwa gen yon emetè ki lan reparasyon, epi m gen yon lòt mwen foure. Jodi a m pa ka fè li. Wi, wi, non, bon, a kisa w pral fè l la la? A kisa m pral fè l?